Cheri, m pap ba w manti, m pa santi m ka rete avè w la ankò non, paske lè a gentan rive. Fò m ale. Ou pa depi m maten Tizo pa vin pou m fè travay. M pa di w paske ou tolere Tizo sa nan kay. Rele Tizo non. Men gad pousyè sou ba yo. Rele Tizo. E pa ou menm ki tolere l. E pa ou menm ki tolere l. Banm di w ma chérie, èske n ka gen Tizo la pou n kraze l nan tout sans? Tizo tout bagay pou nou la. Si n pèdi Tizo, kisa n ap fè? Ok. Banm rele Tizo menm. Tizo! Tizo! Wi, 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 tonton. Wi, wi. Sa w t ap fann nan la? M t ap jwe a chen yo. Ok, on bagay m ap mande w Tizo. Pase ti bagay, pase on twal sou sa yo mwen silvouplè. Lè fini pran valiz travay ban mwen. Valiz travay la tonton? Wi. Wi. M pa gen nan madanm mwen non tonton. A n ap jere tout bagay Tizo, pa bezwen. Pa bezwen gen bèl la. A cheri, ou pa ti pa ti sa. Lè m vini ok, lè m fini n ap aranje tout bagay. E ou t fè sa? Sa Tizo gen avè w? E ou t koz la. Pa bliye si m pèdi Tizo m pap jwenn yon moun konsa ankò. M pa konn wont non tonton, m pa konn wont non. Ok afè m. M pa konn wont. M pa konn wont. Si w pèdi Tizo, gad kijan Tizo gentan fè w ri. Wi. M pa konn wont non. Dakò. M ap vini. M ap tann ou wi. Tizo. Wi. Madanm m ap pran swen mwen tande. Wi, wi tonton. Pa fè l pale non. Non m pa fè l pale. Pa gen pwoblèm. Cheri m ale. Dakò cheri. Kisa pou m bay pou m remèsye w si se lavi ki ban m pa W ap chante w ap gade. Nou pa menm kòb menm pou mwa la menm. Nou peye m fè travay pou m siye. Ou pa manje ou pa bwè? Manje m bwè men m pa vin jwenn pou m siye. Epi m pa nan pale avè w menm, m pa nan pale avè w. E tonton m ki moun isi a. An, ou pa ban m. Tizo, bat mwen sou tèt kay mwen. Kòman Tizo? Kòman e tonton ki moun nan? Sa vle di m pa moun? Ou pa moun non. Ou menm sa yo, ou pa konnen pou souke zèl ou, pou retire pousyè sou ou. Ii. Tout bagay pou siye pou 5 goud. Ok, mwen menm. M grangou, m grangou. Fò w konn lè w grangou, sa k vin ne kanp pa. Alo? Wi bebe. Oh. Tonton ou rive, ou rive, tonton ou rive. An, li gen pale wi. Tizo fèmen dan w. M pa fout konnen w an. Sa k fè? Wi. An soti lontan. Non, poko ap antre non. W ap pale ak tonton. Ebyen ok. M ap tann ou kounye a, piga w fè m rete twòp non. Ebyen ok. Tizo, ou te di m bagay la, ou di m grangou. Wi, m grangou, m grangou. M gen ji la pou nou, w pa vle? Ou gen ji a pou mwen? Wi. Ah, m pa fye non, m pa fye, w pa t bon moun konsa non, matant, ou pa t bon moun konsa. Oh, men se yon jou pou m chanje wi, Tizo. Wi, li pa M wè jan m ap aji ansanm avè w la nan kay la e ou t rann mwen tout sèvis, m pa sipoze fè sa ankò. Oh matant, w ap fè m kriye, w ap fè m kriye. W ap fè m kriye. W ap fè m kriye, kounya w ap fè m fè travay yo wi matant. Ou janti matant. Lage bouch la tou matant. Ban m al pran pou ou, sa w panse? Manje a? Wi, ou mèt ale matant. Dèyè kote w te chita tou sal matant. Wi matant, men bon moun, ban m manje. E kon a tonton konn dous la? Se ti boutan dous, m anvi pete. Tizo. Men non. Kon m te di w m ap cool ansanm avè w. M pa pran non matant. Ou mèt pran l e mwen ba w li. Non mèt chita, chita pou manje. Ou di m pran matant? Wi pran non. E mwen ba w. Kola tou. Non, m pa pran kola matant, m pa pran kola. Ou mèt bwè. Non, m pa pran kola matant. Bwè non. M pa pran kola matant. Ou di m ou grangou. Wi, m grangou. Ou ka, apre sa fò, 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 fò ala. M pa ka fè w depanse tout bagay sa matant. Non, ou twò bon matant. Ou twò bon moun matant. Men non, bwè non. Apre sa, ou konn sa w ap fè mwen? Wi. Lè w fin manje l, m ap voye w al dèyè yon bagay anba mòn. M ap ba w ladan l, wi. Wi, gato. Ah wi, gato. Bagay yo konn mete nan figi moun nan? Non. Bagay yo konn bay nan maryaj la. Nan maryaj? Wi. Kòmsi lè kòmsi w al jwe bòlèt kounyè la, yo ba w 4 chif. Tizo maryaj, marye, lè de moun ap marye. Wi, m ap pran. Wi, ou mèt bwè. Ou bon moun, wi. Wi, anpil. Ou bon moun vre wi. Wi anpil. E poutan e tonton m ki kriminèl wi. E vre? Ah wi, m pa bon moun menm. Anben, e mwen t ap jije, pa vre? Non, kounya depi ou di m fè travay, m ap fè travay. Tonton m pa bon. Wi. Wi matant. M ap fè l kite jodi a. Tripotay twòp, m fin avè l. Men kaka. Mwen bon mwen. Kenbe po a pou jete l wi. M pral fin bwè rès la. Wi. Wi, mèsi, ma. Ay. Ay. Sa w gen la, pa tout kò ap grate w? Bon, ou poko menm travay menm. Tizo? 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 M fout pran sa yo. Nan men m di l gen lòt fanm. Alo? Ou mèt vini wi. Wi tout bagay sou kontwòl. M soule salopri a. Pa gen pwoblèm. Ya. A toujou, talè m rive sou ou. Ebyen ok. Wouch! Cheri! Sa w fè m ap tann ou la bebe? Ah, m t ap vini, wi. Pa fòt mwen. Ann mete la. Bon. Sa w fè pou li a, l ap dòmi? M fout yon bagay nan ji a bebe. E vre? Ah, e sa sèlman ki ta fè m dòmi. Cheri a fè a, li pa fè. Konprann? Cheri, tanbe, tanbe. Konsa w konn fè se konsa? Non, paske m pa vle kòmsi pou tenten an leve la, nan pran m sa. Ah, m branche, m branche. Gade, gade. L ap dòmi? Sa w te ba li menm? Tout pou sa yon bagay pou m soule. Byen. Byen soule. M santi sa wi menm, m santi m gon pou k ap bat mwen, m bliye yon bagay. M pa ka pral pase anlè la non, san m pa gen manch lan non. M santi m bliye l menm. Pou la m tounen jis lakay la la ankò mesye. Ban m gade mwen menm. M bliye manch mwen, m pa konn kijan m fè fè erè sa, m pa ka pase nan baz nèg sa yo konsa. Nèg yo gentan konnen m pa ame, bon m pral travay. Ah, m ap rele bòs la de tout fason, fò m tounen. Ki pòt? Ki pòt? Ki pòt? Cheri a, w gentan antre? Oh baby, bèl dat nou bay pòt sa la. Mezanmi. Ah cheri. A ou pa ret travay la bebe m? Non. Ou konnen lè m prale, ou konnen gen de twa nèg anba k toujou ap bay. Ah ou te bliye zam nan? Wi. Oh. Tizou, kijan misye enstale l sou kanape sa la? Hein? Mwen cheri, m te nan chanm nan, m te kouche, lè m vini, m jwenn li kouche la, e konsa tou ou parèt. M te di w cheri, ou mwen Tizou m ou vin twò alèz, ou vin alèz pase m wi la. M pa konn lè dòmi pran m sou kanape a non. Lè travay m t ap fè, li te la wi, li ka nan konplis la wi. E m kepi m vole tou tonton. Genlè e vyòl yo fè sou mwen wi. Kòman vyòl la? Men baby sa w fè, w ap tounen nan travay la ankò? M prale wi. Enben ok bebe. Oh. Kòman madanm mwen ye mwen? Nou genlè fè madanm mwen fache. Non, m dòmi m t ap dòmi, jan w wè m ap dòmi an tonton, wè m gentan pran ba li. Ah bebe m pa anfòm, tèt mwen ap fè m mal. Nounous sa e dèyè l al kounye a. Ey, mesye, ey! Tizou poze, cheri w wè sa l ap fè, wè l ap voye nounous mande, ey, kisa l ap voye nounous mande bagay la? Ou pa vle voye isi a, wè, wè, li pa vle m fè travay tonton, wè, wè. Sa e travay l ap fè la cheri? Bebe, èske e travay l ap fè la? Pale sa tonton machte chè, li pa ka la, e dèyè sa pou l ye, e dèyè sa pou l ye. Woy! Talè sa ka fè sa. Jezi papa. Ey, cheri, pa wè sa, bebe, m pa wè sa. Hey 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 hey, fin gad videyo a, pa bliye kite abòne a pou nou, aktive ti klòch la, mete sou tout epi like videyo a. Dèyè a toujou gon ekip anasi. E men l ki. Woy!